Mezanmi, men rezilta final resèt la, ok. Se konsa nou te pote resèt la pou jodi a, ok. Sa se rezilta final resèt la, ok. Se konsa nou pote rezilta final la pou ou, ok. Sa se diri nou, nou gen yon ji bètrav, nou gen yon diri blan, ok. La, yon bon diri blan, yon bon legim, sos pwa. Se yon manje ki vrèman gou, met bon ti piman ladan. Waw, legim sa vrèman bon. Se waw! Tank legim nan bon. Todo meu amigo, todo meu amiga, essa é uma receita, arroz de branca, um suco de beterraba com cenoura, com gengibre, tem um feijão preto, tem uma coisa, bom, eu não sabe nome aqui Brasil, essa coisa é muito bom, e haitiano que conhece fazer, brasileiro não sabe fazer, né? Essa coisa é muito bom, não tem ninguém brasileiro não sabe fazer receita. É só haitiano que faz, né? É muito bom receita, muito bom. Tá pronto lá na mesa, toda pessoa que precisar, deixa um like pra mim, pode comentar para toda pessoa, compartilha também, nou di chak zanmi nou mèsi. Men rezilta final la, nou pote l pou ou. Se te yon bèl manje, diri blan ak sos pwa, se yon manje majorite moun renmen e mwen menm mwen renmen l tou. Madanm mwen renmen l. Nou ale, tchaw tchaw pou yon lòt videyo pou dimanch. N ap lage rezilta pou ou nèt, n ap lage resèt la pou ou nèt pou wè kòman pou fè legim lakay ou. San pwoblèm, tchaw tchaw, m ale. Mèsi pou yon lòt videyo. Mèsi anpil, tchaw tchaw, m ale.